bonjou, bonswa, salut. Kèlkeswa kote n ap gade m, nan lè n ap gade m, nan lè n ap tande mwen. M di nou anpil mèsi poutèt nou pran, paske nou pran tan nou pou nou chita, pou nou gade m, pou nou tande sa m ap di. Malgre gen konsèy ki pou nou, gen ki pa pou nou, but nou still chita n ap gade m, m di nou anpil mèsi pou sa. Nou konn sa li ye deja, non se Fann Fab Faby la Femme. Pa bliye kontinye banm love lan, pataje videyo, like yo, gade videyo silvouplè, pa sèlman like videyo, but gade yo epi like yo. Pase si w fè youn ou pa fè lòt e kòmsi w pa fè ditou. So, like, pataje, si w ap gade w poko abòne silvouplè klike sou ti klòch lan pou w ka abòne, yon fason chak videyo m poste w ap jwenn li dirèkteman. E pa bliye w ka pase banm love la sou tout lòt rezo sosyo yo, Facebook, Instagram, TikTok, se la plezi an ye. Se yon sèl non m itilize se Fann Fab Fabela Fab. So silvouplè, si nou banm love la m ap pran li e m ap apresye l e m ap rann nou gratitid. Ok, so m renmen nou anpil, nou konn sa li ye deja. So, nou se mwen, m se nou. Right? So jodi an sa k mennen m la se yon ti konsèy tou piti. Yon konsèy li ye. Kisa pou espere de yon moun? Kisa pou espere de yon moun? Kisa ou dwe espere de yon moun? Anpil fwa, anpil dèfwa, moun nan al nan, ou antre nan relasyon avèk moun nan, moun nan pa rete kwè ke ou dwe espere yon bagay de li menm. Pa gen moun ki renmen, ou wè nan tan sa n ap viv lan la, pa gen moun ki renmen pou renmen, pa gen moun ki marye pou marye. Kèlkeswa moun ki aksepte yon moun se paske l wè yon enterè nan li menm, li vle pou l patisipe ladan l. M p ap di defann, but pou l patisipe ladan l. Ok? Oh, love, love, love. Non, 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 non. Pa gen moun ki renmen pou love sèlman. Se paske w wè yon enterè, ou vle patisipe ladan l. Si se mounda fanm nan w wè, se yon enterè ki fè w renmen fi an, ou vle patisipe nan mounda fanm nan. Si se vizaj moun nan, si se kò moun nan, ou vle patisipe nan sa yo, se sa ki rele yon enterè. Mwen anpil moun konnen anpil moun pa pral aksepte avè m, but m vle nou konprann kisa m di an. Paske w pa jis wè moun nan w renmen l konsa, non! Gen yon bagay lakay moun nan ki atire w. Gen yon bagay lakay moun nan ki fè w renmen l. Bagay sa ke ki fè w renmen moun nan se yon enterè li ye. Se paske w vle patisipe nan enterè sa ki fè ou renmen moun nan, ki fè ou atrakte avèk moun nan, ok. So se menm jan an pou yon fi ki pran yon nèg pou kòb li genyen oubyen yon nèg ki pran yon fi pou kòb li genyen. Se yon enterè ke ou vle patisipe ladan li. Ok? Se yon enterè ou vle patisipe ladan li. Anpil moun panse ke, oh, ah, entèl se renmen l renmen m, li pa espere anyen de mwen, li p ap sesi anyen. No! No, no, you mistaken. You are mistaken. Because kèlkeswa moun ki ansanm avè w la, se paske l wè yon enterè nan ou menm li vle defann. Kèlkeswa yon moun ki avè w la, se paske l wè yon enterè nan ou menm li vle patisipe ladan. Si se zye w li renmen, li vle patisipe nan zye an. Si se bouch ou, li vle patisipe ladan l. Lè m di patisipe ladan l lan, yon fason li vle pataje l ansanm avèk ou, li vle pou, kòman m ta di sa, benefisye ladan. Èske w konprann sa m di w lan? So, pa gen moun ki renmen pou renmen. Pa gen moun ki marye pou marye. Pa gen moun ki fè depans li paske l renmen w, non. Li fè depans ou paske li gen yon enterè nan ou, l ap depanse, li konnen l ap patisipe nan enterè a. M vle nou konprann sa m di an. Paske anpil moun gen dwa pran pawòl mwen mal. But m konprann, m vle nou konprann sa m ap di an, paske m konnen gen anpil moun ki ka konprann sa m ap di an. M vle nou konprann pou nou wè sa m ap di a nan menm fason ansanm avèk mwen, pou nou pa pran l mal. Ok? So, si w avèk moun nan, ou toujou espere yon bagay de li menm. Ou espere yon bagay de li menm. Ou pa jis antre nan relasyon a moun nan, ou jwenn li nan kay sa, nan fèmen kay sa. Epi ou di a, moun nan panse nan tèt li, a, li satisfè a jan m ye an, li pa bezwen, li pa espere anyen de mwen paske li te vin jwenn mwen nan kay mwen, li pa espere, li pa kay ou honey. Fi a oubyen gason espere yon bagay de ou menm, l espere ke yon jou kou jodi a, w ap achte yon kay. E l ap benefisye lan kay la. Se sa ki rele enterè. Ou panse moun nan la, li vini la, li jwenn ou nan fèm kay lan la, li wè w pa janm fè yon fason pou w wè si w ka achte kay pa w. Ou panse si moun nan pa gen tèt li sou zepòl li l ap rete? Non. But si moun nan gen tèt li sou zepòl li, li gen dwa fòse w, li gen dwa fè direksyon, li gen dwa fè wout la ansanm avè w, ou menm w a jwenn li pandan li menm l ap ede w achte kay la. Men gen moun ki vini cheri se enterè a. Se bon gen moun ki vini se pou enterè a menm yo vini. Yo pa vin vini pou love, yo vin pou enterè a, pur enterè sèlman. Men pa gen moun ki renmen a yon moun pou sèlman renmen. Non, gon bagay ki atire w nan moun nan ki fè w renmen l. Kèlkeswa sa k atire w nan moun nan ki fè w renmen moun nan, se yon enterè l ye, ou vle patisipe ladan l. Se yon enterè l ye, ou vle pataje l ansanm avèk li. So, m espere ke nou pran nòt. M pa konnen se yon alèji k ap bat mwen, but nè mwen, gòj mwen, youn pa bon. M espere ke nou pran nòt e m espere ke nou rete beni e nou rete safe avèk siklòn nan. Nou poko konnen si l ale, men m espere ke nou pran konsèy yo an konsiderasyon. Pataje videyo yo, paske ou menm ou gen dwa pa jwenn yon pawòl nan sa m di la, epi yon lòt moun jwenn yon pawòl ladan l. So, silvouplè, ede m fè travay lan, paske san nou menm pa gen chanèl la, e san chanèl la, p ap gen nou menm. So, m renmen nou anpil. Jan m di nou an, kèlkeswa moun ki rantre nan yon relasyon yon moun, se paske gon yon enterè ka moun nan ki atire l pou l renmen moun nan, pou l rantre nan relasyon avèk li. Se pa paske renmen pou renmen. Pa gen renmen pou renmen. Se paske gon bagay lakay ou ki atire moun nan, yon enterè ki atire moun nan, ki fè l renmen ansanm avèk ou, ki fè l renmen w, ki fè l apresye w. M renmen nou anpil. Rete beni, rete bless. Fann Fab Fabiola Fab toutan. One love.